Kote moun pran la men a cheri, pa fè l sa. M ap pouse cheri a. Cheri, pa fè m sa. Bon, nan ki kote moun pran la men a cheri, pa fè l sa. M ap pouse cheri a. A bay vag cheri. A bay vag. A bay vag cheri. Gad monchè, a cheri, a cheri. Shit man. Sa k pase? Sa k pase misye la menm? Talè, ok. E pa nou sa, nou rete la pèdi nwit. Se fou nou move kout pye la. Sa gen, sa gen. Kounya la. Bon sa k pase la, ou fou menn? A, on gwo salopri nan figi l menn. E premye fwa m manje sa nan zòn nan. Premye fwa. Tenten mesye. Premye fwa. Sa vle di nou rete la pa dòmi nan nwit, veye afè moun. Mwen sèl Ayiti m wè bagay sa. Sèl Ayiti m wè makak ap mache nan lari konsa. Wi, men se Ayiti m wè vòlè mache sou moun. Wi, men ou menm, e ou menm. A fout kite w pakèt pil bagay nan tèt ou kon se moun k ap pote sak andeyò a. E la pou vin dòmi an. Kote w soti? Nan vant manman m. Ap vin ranse, ap vin bay. A cheri, a cheri, a cheri. Kisa moun pran bò isit la la? Ou wè la kèk ve yo fè dèyè l wi. Ou wè la fin kouche pitit fi moun yo la epi vin. Salopri. Mèd. Mèd. W ap kwaze. W ap kwaze tande. Ap vin pran pòz bay li. Gade mesye. pa wont non, bon rache, bon lage ankò wi. A cheri, byen woule tete l wi. Li panse se fanm nan. Wa, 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 sa w jwenn tande. Mesye, la ankò, wa, wa la, wa la, kèk pite fi moun. La veye la, wi menn. Ah, ou la toujou? Eh, vin non, vini. Vin non. Ou pa vini vre, ou pa vini. Ou pa vini. Men wi, ga, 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 ga. A bon sa k sou w la menm? Bon solèy cho sa, ou met ba sa sou, ou pran fredi? Gad on radòt. Rès avè m non. Rès avè m non. Rès avè m non, rès avè m non. Rès avè m non. Vin non, vin non, vin non granmoun nan, vin non. Ala, ala, sa pou l pè w. E pou, e pou parèt. Fè jan bagay fè m deyò la mesye. Nan lari a m pa konn kote pou m dòmi Bondye. M san fanmi nan lari a la Bondye papa m nan. M poze toujou. Yon akizasyon wi Bondye. Nan lari a m pa menm konn kote m al dòmi la mesye. M pa konn sa pou m fè. Bondye. Konnen Bondye ou menm ki konn fè tout bagay Senyè. Oh, sa ki la? Sa ki poze papa m? M poze la. Ki bagay la, valiz nan do? Ah, ou konnen lavi frè m, lavi ou konnen fò w pran echèk nan lavi. Sa k pase? Ay, ki mirak mwen deyò jodi a la? Ah, ou konnen, pè Jan bat mete m deyò lakay li a la. Sa w gen avè l mete w deyò a? M pa konn anyen non frè m nan. M pa konn anyen non. Oh. Mete w deyò. Pitit fi l la t soti, li te di m pa kite l soti, apre sa, li vini, pitit li la poko vini. Li mete m deyò. Bon, li pale avè w, ou sa w fè ou menm? M pale avè l pou l eseye konprann mwen. Ou pa fè travay ou monchè? Ah. Ki travay ou pa fè? M fè travay. Li pale avè w, li di pou pa kite demwazèl la soti. Wi. Ou menm sa w fè ou menm? Li soti, ou pa konnen swa? M pa konnen lè l soti a non. Oh. Li soti m pa konn anyen non. Oh, ki bagay sa ye la? Konsa, jan m di w la frè m. Ah. M pa ka fè anyen. Epi sa manzè fè li menm? Li la, li la. Ki bò l te ale? Pa konn ki bò? Monchè, m pa konn ki bò l te ale. Annik li soti, m pa konn ki bò l te ale frè m. Li ka jwenn ti patnè a wi. A gon nèg ki te voye m rele l, m pa t rele l. A m raple m m te wè misye, misye di m konsa, manzè t al jwenn li. Mwen te gen yon ti patnè t ap pale avè m. Èske yo lòt bò a la? Wi, yo lòt bò a, yo lakay yo la. M pa jwenn tonton m lòt bò a. Enben, pa gen pwoblèm frè m. Wi. Yo, m ap pale a. Pale l de mwen tou. M ap pale a misye pou ou, tande. M ap pale a misye pou ou. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil frè m. O Bondye papa m, fè misye pale avè pè Jan Bawol konprann mwen non. Mesye o, nan tan sa mesye, kote m ka veye fanm misye, pitit pè Jan Bawol, kote m ka veye fanm misye? M pa fè yon bagay konsa, m pa veye fanm paske fanm yo twò rat nan moman an la. Bondye m konn fè tout travay Senyè, fè misye pale a pè Jan Bawol, pè Jan Bawol m anndan, paske m pa, nan jwèt mwen mesye, m koupab nan bagay la, se ti kòb la te byen itil mwen. Ti kòb la te byen itil mwen papa. M koupab men yon bagay pase misye ka al pale avè l pou mwen. L ap bon. Ebyen e konsa m ta fè l la. M ap ret tann repons misye. Ebyen m ap tann misye la. M pa konn se bazilik li manje plis non menn. Eh gade! Bwè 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 bagay santi bon tande! Hay djòl ou gen san travèt. Misye fout gate sanm la wi. Ok. Ma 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 gentan al ka madan se radòt. M pral pran tonton m plit pou ou tande. Mesye pa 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 tout tenten la wi. Lè nan dòmi lap reve fi a. Men fout ou fè rèv bagay sa nan dòmi. Fè bal a je klè ou kenbe fi a. Wè se te mwen menm pou nèg kraze m. Tap fout de pye lè la te wouch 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 tap yop tap wouch tap yop tap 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 kenbe la konsa. Eh konsa pou te te fè ba la, la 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 vin fè rèv. Sa vle di rèv mwen kon reyalite? Ala tenten m m m pral ka madan se adan ankò tande. M pral m m m tounen kot tonton m nan. M pral pran tonton m pou jou m kwaze w nan la nan nan katye nan bouk sa. Machenn tchwe m. Epi malpwòpte a mete yon bagay sou li si w konn se moun k ap toufe pouri menn. Sa fanm ou pa. Mama! Wi? Vini m pale w. M ap vini. Ou rive lakay ou, ou pral plezi w kòmsi. pyès moun. Ya, ou pran pou Simik, se pa vre, di m non. Ou pa ka demoutre moun nan. Sa non. Lè m demoutre w ke m pa pou ou. Ou moutre m ou pa, ou moutre m ou pa pou mwen pandan se sè m ou ye, poukisa w fè m sa? W ap de, ou de. Ou pa ka demoutre moun nan sa. Ou pa ka de de moun pa ka leve kont li yon sèl kou. Ou te dwe kite m met nan bòl misye, paske misye, an reyalite, misye pa gen dwa sa la, misye pa gen dwa fè sa l ap fè w la. Li pa gen dwa, se vre, men ou pa ka demoutre moun nan sa. Non, m oblije demoutre. Si w pa demoutre li, kòman l ap fè admèt avèk sa m ap di l? Li p ap janm admèt avè w. Fò m demoutre w. M oblije wè, si m wè si m pa t rele sou tèt li, si m pa t nève sou li, m pa t ap alèz jodi a. M mèt believe mwen, m pa t ap alèz. Ou gen rezon, ou gen rezon ou fè tout sa w fè a. Men menm tout pa gen rezon. Paske si l ap pede leve chak jou, li pa fè anyen. Kisa n ap fè? Ou konnen wikenn li ye, fò n al nan pwogram, ou gen pwogram nan vil la jodi a. M gentan gon pwogram mwen. Ou pral nan pwogram? Wi. E vre? Ebyen mwen m gon pwogram m pral fè la, yon bout pwogram li ye, m pa konn si w ap akonpanye m. Ou konnen manman m gen, ou konnen manman m gen pou l antre manman. E wi, epi pa di m sa non. Li gen pou l antre, e m panse l t ap antre depi avan lendi. M panse li nan. Mwen m pran kou la, m pran kou. Mwen menm tou m pran kou wi. M al fè yon ti manje. Fò jenn fanm nan mennen m kot zanmi an pou m konnen si se zanmi an k ap ba li konsèy. Ki pou vin gate pitan mwen an. Hein? Timoun nan te kòmanse byen byen. Zanmi an k ap gate. Se pa lòt non, lòt zanmi an. Mwen koze deyò a se timoun, timoun 2000 yo ye. Mwen m pa nan rans, mwen m pa nan bay sa nan andidan lakou kay, kay pè Janba. Kot Dayou a? Dayou wi? Vini non. Kòm m te sou tansyon, m te gentan di m pral kot zanmi m lan, bon, ou konnen, bout granmoun yo, men, vin nou fè yon ti chita pou nou pale pou m konnen plis toujou. Papa ou pouse m ou fè m tonbe, ou frape m wi papa. Ebyen m te ka menm moute sou fyèl ou la. Ou konnen m. Ou konnen m deja, m pale ak ou deja. Ebyen ok papa. Ebyen ok pitan, m ap tann ou pou nou fè yon ti dyalòg. Bon. Pitan wen ou konnen vi a men kòman l ye piten. Jenn gason deyò a se pa bezwen yo bezwen nou vre. Se fin pran sa nou genyen an epi yo ale. Fò w konprann mwen. M pa ta janm vle wè ou nan lari a la, hein, pou w tonbe nan mal. Dayè e pa manje m pa ka ba w. M ba w manje, ou fri. Men fò w tande m tou pitan. Wi papa, m ap tande w, sa p ap fèt ankò. Yeah, m pa di w pa gen ti zanmi. Zanmi w ka vini, ou pa gen dwa pou soti. Ebyen ok papa, m gen lontan m pa wè zanmi m nan, m t al wè zanmi m nan. E sa l te gen menm? M t al wè l papa m. Ou t al wè l? Wi. Ou konnen, kòm gen vye fyèv deyò a, li ka gen fyèv la. Wi papa. Ebyen ok pitan mwen, vi a, vi a dwòl deyò a wi. E mwen pou di w tou wi. Zoe! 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 Zoe, gad kòman nèg fòkè menn. Tandiske m bliye kle m nan anndan menn. Kounya e rele pou m ta rele misye la wi menn. Chet mesye. Limyè a manman m, yo pa janm pap pati menn. Se, li m rele misye nan telefòn menn. Pwoblèm wi menn, rele moun sa pa janm pap pati menn. Wè m ap rele misye, misye poko janm vle pran apèl la menn. Yo, Zoe, man. Brother, man, m bliye kle m nan anndan, man. Kote w ye la? M bliye kle m nan anndan, wi, man. M bezwen antre, kote w ye la? M te pase ti jèn tou. M p ap fè sa ankò. Enben oke pitanm cheri. Dakò papa, mèsi. Enben oke cheri m nan, vini non cheri. Mèsi papa. Kraze. Ou konnen, ti sanzave a, li pa fè travay li ki fè m mete l deyò. Ebyen papa, lakou a pa ka rete san moun non. Se vre pitanm, lakou a p ap ka rete san moun vre non. Kender, kite la Kender pa chita. Bon, kote Kender menm? Depi m pati m pa wè Kender non. M pa janm wè Kender papa. Se dòmi la leve epi pati. Lakou a paske m pa ka fè tout travay. M pa ka rete pou kò m, epi tou fòk mwen netwaye. Oh, Ti Bray. Sa bon bay kouzin mwen. Oh, mwen la wi. Ah, ye. Nou pa wè w menm non, Kender. Ou pa chita menm non, Kender. Ah, e video a la tonton. M te al kouche anndan. Pa janm ret anndan nan non. Travay. Wè nèg te benyen ti mwayen. Ou gen kòb ou se kòb ou byen ou pa bay moun. Oh, Kender. M sot fè deblozay la wi. A pa mwen moun nan deyò. Kisa w mete deyò la? Deblozay ki fèt anndan kay la. Ey tonton ban m di w. Jan misye esplike m nan se pou konsa ou pa gen rezon tou non tonton. Kòman m pa gen rezon? Enben ou granmoun kay la? Non m pa di sa tonton. Non enben ou granmoun. M pa di sa tonton. Ey si w di konsa pou pa kite kouzin mwen soti. Kouzin mwen soti. Li pa ka rete kouzin mwen pa soti. Kouzin mwen e pa timoun piti li ye tou. Se pou li te di w lè m te di lè m t ap soti kisa m te di mwen menm? E li menm ak kouzin sa pi gran, li menm ak kouzin sa pi gran. Monchè jenn, m pa konn sa w ap di a, ou menm ou pa chita anndan kay sa non. An m gen yon jenn fanm m ap leve andidan kay sa, se konsa pou m bay piyay la? Ah, sa pa monchè, sa pa gen rezon. Ban m di w, lakou a pa ka ret san mwen, m pa chita. Ou gen kòb ou la, ou pa ban w non goud. Mwen fè m defann, fè m gen ti mwayen mwen menm. Ou pa manje, ou pa manje, ou pa bwè? A bon dja, sa m ap bezwen ankò. Men sa w bezwen? Fè m gen ti kòb pou m ka fouye. Fouye nan kisa? Ou te fè bandi vin ki vin kidnape w andidan kay kote m rete a la? Papa, se jèn gason li ye, fò l mete ti rad sou li, fò l mete ti Tonton. Papa. Enben ou menm tou, se menm lide a nou gen wi. Non, se kouzen m li ye, papa l pa ka rete konsa, e jèn gason li ye. Tonton, lakou a pa ka ret san jeran, ok? Fè misye tounen nan lakou. Enben se ou ki nan lari a w al chache yon jeran pou vini avè l. E misye m ap toujou pran. Kòman misye w ap pran? Enben, w ap mete m deyò? Non, tonton, pa di sa, tonton, pa di sa. Tonton, ba lapè. Oh, ou ka menm dòmi deyò, mwen menm kòman m ap fè antre menn? Oh, pou m chache yon kote m dòmi, m gen lòt kote pou m dòmi lavil menn. Kote yo te voye m, e pa la yo te voye m kot manman nan? Mesye o. Anben, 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 pa, wè misye voye m ale menn. Ou wè kòman misye voye m ale? Kounya ou wè m rele misye, misye voye apèl la ale. Misye di m l ap dòmi deyò. Epi e pwoblèm sa a menn. M rele papa m, lè m di papa m men ki de jan vi m ap, sitiyasyon yo ye pou mwen, lavil la, jan y ap aji avè m, li pa kwè. Li di andeyò m bezwen tounen menn. E tandiske mwen menm, m vini se yon sakrifis m ap fè pou m wè pou m ka pote yon bon rezilta, ou wè kòman moun yo ap reyaji avè m. M di, Zoe menn, mama, wè mama, mama miyò. Mama miyò pase misye. Misye menm ki reyaji konsa menm. M pa gen pwoblèm. Kòm manman misye, m ap rele manman misye pou m esplike manman misye jan misye ap reyaji. M te di l sa deja, li pa fè m okenn, li pa ban m okenn repons. Ou pou wè misye anndan an la. Ou pou wè misye anndan an wi menn. L ap bay pawòl wi menn. Sa kaka menn. Chaje men. Tèlman fatige depi maten m poko manje non menn. M te ka antre la m fè yon vye diri blanch m manje menn. Se fòkè anpil wi menn. Pa gen pwoblèm menn, depi ou ret kay moun menn se konsa menn. Pa gen pwoblèm a misye a sa misye ap fè. M konnen lavi se vozak vou swiv li ye. M pa gen pwoblèm ak misye. M pa gen pwoblèm a misye. N ap pale a misye, misye li sèt fwa si l ap konprann ok. N ap pale avèk misye epi misye ap tounen ankò. Non. Si misye fè yon lòt dezòd ankò, w ap mete w ap tounen. Misye p ap tounen ankò anndan la. Poukisa se li ou ap pran ankò? Ay mwen menm pa misye fè anyen ki mal la non. Ou pa jwenn lòt moun? Lòt moun, li pa fasil pou lòt moun nan la non. On lòt moun ki pou antre la, men li pa menm jèn bway sa. Li pa fasil non, mwen m ap tcheke m wè. Enben ok, lè w jwenn li w a fè m konnen, tande. Mwen ba nou, m pa gen anyen nan men m la non. Oh. Pase mwen tou. Mèsi tonton. Fè atansyon nan lari a, tande pitan mwen. Bon, Kende, kounye a w fenk parèt la, Kende w gentan ap soti. Bon, ou di w bezwen m tonton. Sot di a la, m ap cheke m tou. Mesye, gade yon ti nèg non, mesye. M ap vini tonton, m ap vini. Kouzen, ou pa vle rete la menm? M ap vini. Gade, gade, gade. Eben ou menm nan sa w pral fè la pitan mwen? Papa, m pa konnen non. Mwen m bay try pou m wè kote ma fon ay gade lòt vye jaden yo anndan tande. Ebyen ok papa. Ebyen ok pitan mwen. W ap kite anyen? Pa gen anyen nan kay la non. M ap gentan vini, pa bezwen enkyete w cheri a. Ebyen ok papa. Ok pitan mwen. Yo bro. Oh, kolòn, ak gen la frè? Koze. Kounye a mwen apèn manke w la. Monchè, pa dat m ap rele w la non, apa. Ah, m chaje men. Ak gen. Bon mouvman wi men. Men nou koze. Ou pa t al lekòl la yè men? Ou konnen moman kanaval men. M te pran 3 jou wikenn nan. Monchè, brother men, kanaval la pa pi enpòtan pase lekòl la non men. Ya men, fò fè tout mwayen posib men, pou al lekòl toujou men. Ou pa te jou lekòl men, pou ki sa w fè bagay sa men? Monchè men, ou konnen bagay moman kanaval la men, fò m tchik mwen menm. Ou pa wè kòman m ap vire la depi kanaval la fini, lekòl la poko ouvè, m nan wikenn m ye la menm. Monchè brother, ann pale bagay ki serye men. Yo, m nan move pwoblèm la wi men. Sa k pase? Oh men, kouzen m nan men, ou pa konn misye men, misye fèmen m deyò wi men. Ou gen ti san andeyò a nan ou toujou wi men. Fò demoute misye ou pa nan krèk avèl tou wi frè. E pa ti san andeyò non men. M pa vle reyaji a nèg la nenpòt fason paske se kay manman nèg la m ye men. Misye pran pye, misye pran pye men pou l pale avè m nenpòt kijan men. Frè misye non m bal dandi pou m manyen fèl poze m non men. Monchè sa k esansyèl la men, se paske m poko jwenn kote misye di l ka dòmi deyò pou m dòmi men. Monchè, E kote w la m ta pral la? E kote w la m rele w anvan pou m te esplike w bagay yo? Kote w la m ta prale? Monchè, m pa dòmi ak gason lakay mwen non menn. Ou gen yon bèl kouzin la menn, li t ap enterese m wi menn. Si w ta voye l dòmi lakay la pito, ou t ap jere mouvman yo kounya. Monchè menn, w ap pale bagay serye kounya, w ap pale bagay fanm menn. Ah non nèg menn, yo, ou renmen fanm twòp wi menn. Sa w panse si w ta lage ti kouzin ou an nan men m? Ah, n ap gentan pale de sa menn. E si m ap alèz kote w la pandan jodi a, w ap ban m jou a pou demen maten menn? Pa fasil non menn, paske ou konnen ti kabann mwen an, li piti e mwen menm sèlman ki ka kouche sou li. Li pa yon pwoblèm menn, bon e frè non ye menn non. Non non menm lekòl menn. Pa gen pwoblèm non, nou ka toujou ret zanmi menn, ou konprann jan m di w la, pran tip lekòl la, pran tip lòt kote menn, men lakay mwen enposib frè m. Ou konprann menn? Se pa fòt mwen menn. Pwoblèm nan. Dat pou wè sa w ka jere menn, ou konprann jan m di w la menn. Met gran may, oubyen tounen yon deyò pou jounen an. Bon menn, bon bon, pa gen pwoblèm menn. M pral kot lòt madefòkè a menn. Pou mwen, lòt patnè a Jerry, m pral kot misye a pou mwen menn. Si m jwenn yon kote kot misye a m ale. Ok, alèz. M ap rele w wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Si m pa bon, m ap fè w konnen wi. Yeah. Tonton dlo! Tonton dlo! Wi, kisa? Kote w ye la? M la wi moun nan. Tonton dlo. Gason? Kòman w ye? Enben, nou la papa. M vin la, moun nan ap byen pale avè w la, pitit ou ap byen pale avè w la, Simix wi. Simix? Wi, lè w ap rele m depi lòt jou, m pa gen tan. Oh! Gason m nan? M pa gen tan. Misye rele w, misye vini pale avè m? Ok, ok, ok. Monchè, se yon ti preparasyon m ap fè pou kèk poul la m wè k ap ponn atè la, ou wè sa m di w la? Ok, ok. Li di w, li di w, l ap rele m, li bezwen pale avè m? L ap rele m depi lòt jou, m pa gen tan pou m vin la, ki fè kounya m gen tan la wè m parèt la. Sa l dwe gen, sa l dwe gen? Bon, m pa konnen. Timoun nan alèz. Pale avè l, pale avè l, Timoun nan alèz lòt bò a. Konprann sa m di w la? Men kounye a wi li bezwen pale avè w. Se pa kòb li manke. Ou konprann? Se pa kòb li manke. Li alèz lòt bò a. Se apèl l ap moute la. Pran pran non. Pran pran non. Ok. Oh, alo, alo, alo! Gason m nan, kòman nèg ye? Ah, papa! M pa pran nouvèl ou menm, m pa pran nouvèl ou menm non. M gentan m pa fè kè m kase, m gentan konnen w ap byen viv lòt bò a, konprann? W ap byen viv, w ap byen vire, konprann sa m di w la? Anyen pa sou kont ou, konprann? Sa w di m la? Pa janm wè granmoun nan, m wè l vle fè m tounen granmoun, li pa janm vini, m al penyen. Mesye, mwen m santi m nève anpil wi. Fanm sa m te reve ki fè devan m dwat. Aksyon. Fò gen mach. Wouyy. Bonswa. Bonswa. Sa va cheri? M la wi. Sa gen yon nève a? Hey, tande, kote w soti w antre nan lakou papa m nan la? Oh! Hey! Se yon pakèt rèv wi k mennen m la mwen menm. Pakèt rèv? Ou pa pè w antre nan, ou genlè pa wè nan ki lakou w antre la? Oh! Enben cheri, rèv mwen fò l yon reyalite wi. Hey, franchman frè m, m chita m ap panse, ou k vini la, ou vin gate sanm la. Avè m ou t ap panse oubyen? Di m non. Avè w pou m te panse? Cheri, ban m di w byen, wè wè mwen k vin la, se pou m fè byen detèmine. Paske, wè pandan m ap vin la, gentan gen yon pakèt vizyon ant mwen menm avè w la wi. Ou serye? Ah, cheri, depi nan wout, wè m tèlman. Ok, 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 ok. Kisa w vin regle la menm? Kisa w vin regle nan lakou pa m nan la? Vwala kesyon. M panse w t ap poze kesyon an. Chérie, j'ai un rêve avec toi. Tan, ou konprann? Ou al lekòl maten, aprè midi ou lekòl baton. Ou konprann sa m di w la? Ou pa prete, ou pa ka di ou pa prete. Ou pa ka di ou pa prete. Fò ane lekòl la fini. Ou konprann? Kòb kòmanse depanse, ou konprann sa m di w la? Si w pa fin fè ane lekòl la, ou li p ap bon pou ou. Ou konprann sa m di w? W ap vini. Ou pa ka di w ap vini. Se kenbe kè pou fini. Ou konprann? Pou fini apre sa pou ou pa tounen andeyò. Ou konprann sa m di w la? Se pi lwen, olye de andeyò, se pi lwen pou ale. Antouka, pa gen pwoblèm. M ap fè ti jennonm nan rele sè a pou mwen. M ap pale a sè a pou m. An li gen pou l vini? Kilè la? Kilè la l ap vini? Ebyen avan w pran yon desizyon, kite l vini avan. Kite l vini, wa esplike li, ebyen l a rezoud pwoblèm nan. L a rezoud pwoblèm nan. Ou konprann? L a rezoud pwoblèm nan. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa k genyen an, e m a voye l pou ou. M a voye l pou ou. Ou pa bezwen vini, tande. Kenbe kè gason m. Dakò gason m nan. Ok, dakò. Se twò byen, twò byen wi. Twò byen, twò byen. Se zanmi l yo li sonje nan bouk la wi. Ok, l ap vini? Ki kwè l di w wi, o wi l ap vini. L ap vini. Kisa l ap vin fè? O wi y ap fè move jan avè l. Manti wi, mantò. Se bezwen l bezwen vini. Oui, j'ai un rêve avec toi. Et quand j'ai croisé dans les chemins, je fais rêve et j'ai beau chaque soir. Ok, powèt. E ba ou l an kreyòl pito? Epi, ou wè la, twòp tan la pou m fè w pran la, pou m fè w pran baryè a pou ou. Pa sa n ap pale la wi. Pa konn kisa w vin fè la menm. Ok, m ta renmen mouche w. M ta renmen mouche w, wi. M ta renmen mouche w. Ou pa t ap santi se yon fyète pou wè mwen menm san fanmi, etanke gason ki konn abiye, ap jiwote sou ou chak swa? Repete l ankò, repete l ankò. Kisa w ta renmen? M ta renmen mouche w. Mouche kiyès? Mouche w, mouche w, mwen wè a kiyès m ap pale la, m ap pale a de moun. E, ou genlè tonbe sou tèt. Li bezwen vin al banbile nan raje yo. Epi gè, ba l al tande, li gè tande nouvèl la. Ki nouvèl? Ale m prese. Ebyen, mèsi anpil wi gason m. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen, n a pale ankò? Ya. M pa gen anyen la, figi m poko mi la. Ale, fò kite, yon gwo dlo. Esi? Fò kite. Non, m p ap kite l vini, m p ap kite l vini. Konprann? Kèt, mesye. Gon bagay m pa ka konprann menm. Fò di m tande l ap vire al di m. E, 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 e. Non m pa ka konprann sa. Antouka, m ap swiv toujou. M ap swiv. Zòrèy mwen la pou m tande. E san fanmi an li menm, demen maten. Wè li? Demen maten, l al frite. Lè l vin la, m ap fout tout rad li deyò. Ay, fò m konnen kòman koze sa fè pran lari. Fò m konnen. Ou konprann? Fò m konnen. Se twòp manje m ba l anndan. Twòp manje. Si m gen poul la, si m gen poul yo la, poul yo ap kouve, y ap ponn, pou m pa ka pran kèk ze pou m manje, men sa, men sa m ye la. Sa m ye la. Se mwen, se mwen ki ba yo manje. Se mwen ki ba yo manje. Si poul la ponn, m ka manje kèk ze. M ka manje kèk ze. Konprann? Dyaye, m pral fè nèg dyaye. Dyaye, oh, m pral fè nèg dyaye. Sa tonbe sou tèt. Tèt, moun konn tonbe sou tèt. Ou pa serye. Ou konnen swa tonbe ou pa de men ou tonbe sou de men ou ou tonbe sou fal. Kòman rele ankò? Oh! Non sa w bliye? An mwen jèn jan katye a, ou pa tande yo pale de san fanmi? Jèn jan? Ban m montre w yon bagay cheri. Wè, j'ai un cadeau pour toi, cheri men. Un cadeau pour toi. Pou kiyès? Sa w fè la? Sa w wè m fè a? Epi fè vit la 100 fanmi oubyen kòman rele a pran baryè a. J'ai compris, j'ai compris pour toi, j'ai compris. Pase, toi, toi, j'ai un l'amour pour toi, j'ai passé fè bò figi mwa. J'ai compris, j'ai compris. Franchman m pa wè kiyès ki kanpe devan m nan la. Ban m byen, ban m kanpe dwat pou m ka byen gade w 100 fanmi. Men sa m ta renmen. M ta renmen wè mwen menm. E lè w kouche leswa pou m ap byen pran san m, pou m ap byen devine epi pou mwen m ap pase pye m sou ou. Epi m ap, m ap, m ap. Woy, papa! E sa m vin fè? Gade frekan, met pye w deyò nan lakou a la. Sa, enben, enben, kòman lanmou m nan ap pase la? Se yon lanmou m gen, m ap de, m ap montre w kijan lanmou an ye. Sa vle di se yon lanmou ki gentan 4 pa 4, 22 pa 22, 65 pa 62, 12 pa 12. Ey, ti gason, voye yo, voye yo la. E wòch m ye, Papa m pou pa fè yo arete w nan zòn nan. Sou kiyès ou vini la a? Ah cheri banm di w. Si w kite papa m vin jwenn ou la cheri. Papa m ap fè w vin pran la tande. Pran baryè a pou ou. Ale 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 lakay ou. Ale lakay ou. Banm di w ou pa ta renmen wè mwen menm. Mwen rèv pa m mwen menm. Se pa mwen menm k ap chivoke m sou ou. Rèv. M ta renmen rèv mwen yon reyalite pou mwen mwen menm yon malkadi ap pran m. Se mwen k ap detire sou ou wi. Hey! Rezon m nan cheri banm di w li byen. Wè avan yè la m al nan jaden avèk tonton m. M fè yon rèv, m wè devan m kanpe dwat. Tèt ou pa dwat. Lè devan m kanpe dwat, m anvi bon moun ret pou devan m ret avè l men e pa lòt moun m reve. Se ou menm. Se ou cheri. Rèv ou an p ap reyalite. Li p ap reyalite? Non. Sa k fè sa? Al chèche yon moun ki ran w. M di w ou pa janm pwòp sou katye a. Men eta w. Men eta w, ou pa janm pwòp. Gade, gade bagy, gade, gade tèt li. Sa sa ek nan mwen la? Sa sa ek nan mwen la? Sa sa li ye la? Men, men, men. Ey, si w konn yon bagay, pito w pran baryè a pou e m p ap di w sa ankò, tande. Cheri ban m di w. Wè, pandan m ap pale avèk w la, m tèlman gon lanmou ki nan kè m twòp, li rann ou ban m kè plen. Anpil wi cheri, tèlman m renmen w lanmou a fè m gen kè plen wi. E pa pou sèl rezon m rache sa w di a nan bouch ou wi. Lanmou a, lanmou an t ap moute. Lanmou an t ap moute cheri. Silvouplè, fè m gras non, fè m gras. Tanpri cheri m nan, met ajenou nan pye w. Ou panse yon fanm tankou m ap janm frekante w? Cheri, ban m chans pou chivoke m sou ou non, silvouplè. Ak 100 fanmi an. Kote, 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 kote moun k ap vin met. Ey! Silvouplè, ban m chans m detire m sou ou non. M pa ta renmen, m pa ta renmen wè yon rèv pou sa reyalite, pou m ap chivoke m sou ou chak swa. Cheri, silvouplè, fè, fè, fè m gras la non. Sa w di ankò? M ta renmen chivoke w, m ta renmen, m ta renmen wè mwen m k ap detire sou ou. Wi cheri, fèmen zye w. M pral ba w yon sipriz. Fèmen cheri, fèmen zye w. M pral gen sipriz pou ou. Sa sa m fè la, hein? Kote w ye la cheri? Hein? Chache m. Chache m. Chache m. Vagabon. Mèd! E pou vin fè pye w bò isi ankò? Lèlè, Dulce, mèd, e pa fout ou pou nan jwenn chans sa. Ou fout jwenn mwen, mwen vin pran pòz ou. Ou fout pran fanm ou sou konn sa, sou konn sa koulèv y ap fout bay van. Donk sa w ap fè la? Ebyen vini ankò. Talè m pral pran la. Talè m pral pran la. Vin non, vin non. Vin non. Ah, vin, vin, vin non, vin non. Vin non. Vin non.